Yon ti pale. Nou vin pale de, nou pa pale de relasyon non, men n ap pale de yon bagay ki konsène relasyon. Kisa li ye? Gen anpil moun ki toujou di de seri bagay ki vrèman funny men. Men lè w pale de bagay sa yo, so, se moun k ap konprann ou, se moun ki konprann sa k rele yon moman seksyèl ki kapab dakò ak sa w pral di a. Pran pa egzanp, yon fanm ki vin fè l avè w lakay ou. Epi, pandan l ap fè l avè w, li di w konsa pou fè l kado 10,000 dola oubyen 5,000 dola oubyen 15,000 goud, pa egzanp, sa va depann de kantite l mande w la. Epi se nan moman sa tou l ap ba w yon bon alsiyis, l ap fè w, ou santi w nan yon lòt mond. Èske ou p ap di wi, mesye? E w ap di wi, ou p ap menm admèt si ou te di wi. Kounye a la, l ap menm fè w bay dat pou l vin chèche l. Epi lè l vin chèche l, kot bagay la pral fòkè a, e lè l vin chèche l, l ap di w li vin chèche bagay la. Kounye a la, lè w di l konsa ke kisa, li pral di w e nan tenten w ap pase l. Men pou otan, yon bagay ou di l w ap fè bagay, bagay sa pa konte. Yon bagay ou di l w ap fè bagay, bagay sa pa ka konte. Kòman m pral fè konte yon bagay pandan m ap fè, yon bagay lè m t ap fè sèks, epi m pral konte l? Pou kisa m pral konte la? Ebyen nou pran m pou egare medam. Hein? M p ap ba w manti, kèlkeswa sa w ap fè pandan w ap fè sèks, kèlkeswa sa w pale de, se nan moman sèks li ye, yo pa konte. Ou konprann? Si w konte yo, ou fè erè. Ou konprann? Si yon nèg di w l ap fè w kado machin pandan l ap fè bagay avè w, ou fè erè. Paske nèg la lè l ap fè bagay, li kapab depale, li kapab tout jan. Ou pa konprann? Li kapab tout jan, li kapab depale. A va depann de jan w ap manyen moun nan, de jan w ap fè l, de jan moun nan ap fè l, de jan vibe la ye. Lè sa, se okazyon, gen fanm ki visye, se nan moman sa yo pwofite okazyon pou yo mande nèg la kèlkeswa sa yo bezwen an. Se lè sa fanm nan pral di wi, cheri, m vle pou achte tèl bagay pou mwen, pou fè sesi pou mwen. Pa gen pwoblèm, m ap di w wi. Kòman m pral fè pou m di w non la? Hein? Bon, nan moman sa m pi santi m alèz, m plis dous la. Kounye a m pral di w non cheri, m p ap ka fè sa pou ou. Li p ap fasil. Medam, pran men nou. Lè w bezwen yon bagay nan men yon nèg, pa pwofite moman seksyèl w ap fè avè l la pou w ap di l pou l fè w kado yon bagay, non. Li p ap bon. Jis pwofite yon moman agreyab pandan n chita n ap manje, n ap bwè. Mete l alèz. Ou konprann? Mete l alèz. Di cheri m bezwen tèl bagay, èske w ap ka ban mwen l? Epi lè sa a nèg la p ap nwi, si fanm nan bon pou li, l ap jere l. Ou konprann? L ap jere l. Men se pa moman nèg la. Se pa moman w ap fè nèg la dous la pou w ap al fè l eksite, pou w ap al fè l di yon pawòl ke l pa menm konn lè l di l. Lè sa w pral di nèg la ap pase w nan tenten. Se pa fòt li. Se vre l te di w wi vre men li pa konn kilè l di w wi. Ou konprann? Li pa konn kilè l di w wi. Pandan w ap manyen l, w ap bay nèg la yon bon, w ap bay nèg la yon bon sousad, se lè sa w pral mande l 20,000 dola. Bon nèg la pa menm gen 20 goud nan pòch li, w ap mande l 20,000 dola. L ap di w wi. Ou konprann? Nan moman bagay la bon, tout sa yo di w wi, prèske wi li ye. Ou konprann? Se prèske wi li ye. So, medam, pran men nou, pran men nou, sispann. Sispann fè jan de bagay sa yo.